Deklarasyon prezidan Jovenel Moïse fè sou dosye Mèt Dorval la, s on deklarasyon ki choke anpil. S on deklarasyon ki eksplike enpe detay sou lanmò mesye Dorval. Avèk deklarasyon sa tout popilasyon ayisyèn nan choke. Paske deklarasyon sa bay enpe eksplikasyon. N ap poze tèt nou kesyon ki kote sa pwale? Nou pral fè w tande deklarasyon prezidan. La, sa vle di moun ki te tire l la avèk zam nan. Pou w konn otè entèlèktyèl, paske yon krim konsa, se pa moun ki tire l la sèlman ki fè l. Moun ki te voye l tire a tou. Pou moun sa yo vin reponn devan lajistis, nou menm n ap travay e n ap fè l. Pou m di w byen, Mèt Dorval mouri a 10 è 13. A 10 è 15, m sonje se madanm mwen ki vin montre m, 2 minit aprè, videyo gentan sòti. Sa vle di, gen tout yon kanpay komini. Ou t ap tande ansanm avèk nou deklarasyon prezidan Jovenel Moïse sou lanmò Mèt Dorval la. Daprè prezidan Jovenel Moïse, se pa sèlman moun ki te fè krim nan, moun ki te rale zam nan, yo ta sipoze a la rechèch, yo ta sipoze a la rechèch de moun ki te voye tire l tou. Sa ki fè pi tris la, prezidan Jovenel Moïse fè konnen e a ki lè e Mèt Dorval te mouri e l bay yon ti detay sou sa. Kite yon kòmantè ou menm pou di kisa w konprann de sa.